Salut jeune homme. E non pa m se Jérôme Carlo, menm ki yon rele. E non pa m se Leve Julie. Ok. So pèmèt mwen di ke m renmen nou. E idem. Está bien. E se premye fwa ou pase bò isit la? Anhan. Ok. Se premye fwa mwen jwenn yon moun ke m kanpe sou wout mwen e pou m pale avè l, car m pa konn fè sa. So, m pa konn koze avèk fi, e se fi ki toujou ap pale avè m. E èske ou kapab ban m yon chans jis pou m antre nan wayòm kè w? Men talè, si w pa konn abitye fè l, men poukisa ou oze rive sou mwen? Bon, m panse lavi e fè e pou fè, pou aprann e pou afwonte defi. Pou mwen, ou se yon defi. So, m oblije oze pou m tante chans mwen. E nou menm gason, tant bouch nou dous, nou chaje manti nan bouch nou. Kisa pou m ta sipoze kwè w? Bon, chaje Adan vre, men yo diferan paske gen Adan, pa egzanp, Adan Joseph, gen Adan Jérôme, la mwen se Jérôme Carlo, sètadi m se yon Adan Jérôme. M panse ke nou tout gen bouch, men pa menm pawòl. Ok, nou tout gen bouch, men nou pa gen menm pawòl, nou tout gen kè, men pa gen menm pawòl ki sot nan kè. So, m panse e ou k pral travay pou antre nan wayòm sa. M prè pou m fè nenpòt bagay pou m antre nan wayòm. So, m ap tann ou à l'avenir. Ok, à l'avenir, sètadi ke mwen gen yon chans. Apeprè. Ok, so mwen remèsye w e mèsi pou bèl non sa e mèsi paske m te kwaze yon moun tankou w. Idem. Ok, mèsi e vini non baz. Pase nan plas mesye a kounya la. Ok. Nou gen 3 zè 47 la. 49, ta sipoze fini baz. Ann pati. E bonswa demwazèl. Salut. E non pa m se Guillaume Midley. E anchante. Ok, so avan pou m di w sa m gen pou m di w la, m ta sipoze admire w avan. Avan pou m di w sa ke m gen pou m di w la, m ta sipoze admire w avan. Wi, fè l. Paske, so, ou se yon bèl fi. So, depi lè w ap vini soti anba a, ou trè atire m. Menm si m konnen ke se premye fwa ke m wè w, men yo toujou di konsa ke lanmou pa konn kache. Lè w wè yon moun ou kwaze sou chimen w, si ke ou gentan gen yon santiman pou li, fò w ti aske rele l, pou w adrese l lapawòl, pou w kapab pale ansanm avè l, pou w di l kisa ke ou santi pou li. Se vre, m konnen ke ou p ap gentan kwè m, paske premye fwa ke m rankontre w. Men jis m ap tann pawòl ou pou m wè èske m kapab tante chans mwen ansanm avè w. So jodi a, m p ap gen tan paske m pa kwè nan lanmou à première vue sa yo. So m panse pou w renmen m e pou m ta renmen w fò n ta aprann len rekonèt lòt anvan pou m ta di wi m renmen w. Sa se jis yon ou renmen sa sa w ap gade a men ou pa renmen m pwofon. Wi m ka konprann sa, men se apre ou pral vin konnen ke m renmen w ofon, apre ou vin konnen m, e apre ke m vin rekonèt kiyès ou ye. Men lè m ap byen gade w, nan vizaj ou ke m wè se yon moun de konfyans. M konnen ke m p ap ka ba w lò a dyaman, men kanmenm kanmenm, m ap ofri w love ke ou bezwen ka fè w viv. M pa pwomèt ou lajan, paske lajan se pa li k lanmou an. Se vre lajan se yon prè enpòtan nan yon fanmi, men fò ke m pwouve w love mwen, pou m trete w byen, pou m chouchoute w jan ke ou vle love la cheri. Ok, wi, 30 segond. So, jan w di an, pou w pwouve m love ou, se trete m, pou chouchoute m. So, ou ka trete m, ou chouchoute m, e respè a? E m pwomèt ou, m ap ba w respè a 100%. So, m pa pran pwomès sa yo. Wi, m konnen ou pa kwè pwomès sa yo, men m pwomèt ou sa. Si m pwomèt ou sa. Twò to pou 100%. Paske m konnen ke ou p ap fin kwè m a 100%, paske se premye fwa ke n rankontre, men ofon a mezi ke m pwomèt ou, w ap kwè m a 100% jan ke m pral trete w, jan ke m ap mennen bak mwen devan w pou lanmou nou ka Ok, ok, lè a rive la, wi, lè a rive e ok, ann konkli non. E di nou non, nan de moun sa yo, kiyès ki ou wè ki plis rive sou ou? Pou m byen di w, moun ki, sa yo, youn nan yo pa atire m, men m ap chwazi youn kanmenm paske se yon obligasyon. Non talè, youn nan yo pa atire w? Non. Oh, pou tout bèl pawòl sa yo k ap tonbe la, ou di youn nan yo pa atire w? Vagabon toujou gen bèl pawòl nan bouch yo. Men gen youn ki di m li pa konn koze, men l twouve m se yon defi pou li, m ta renmen l leve defi an. Sa vle di, kiyès li ye la menm? E m panse se premye an. Sa vle di ou fè chwa de premye a? Yeah. Alèz. M pa konnen nou menm medam k ap gade videyo a, si se te nou menm kiyès nou t ap chwazi, men li menm li chwazi premye a. Wi, paske m pa kwè nan bèl pawòl, m plis kwè nan aksyon. Ou chanpyon wi. On fwa. E Koko. Pa koupe, gade nou. Fè misye pran fanm nan vire l ale, fè misye pran bagay pou ou. Fanatik yo, misye ap vire pran fanm nan ale, misye ap pran bagay pou ou. Aksyon. Enben ok, e pou n fini, kòm e ou k chanpyon, ou mèt pran fanm ou al avè l zanmi m. Non, m p ap pran fanm nan, m ap pran koup la. Enben alèz. Enben ale frè m. Alèz. E kisa w deside fè pou nou la menm? Paske ou k pèdi. Desizyon pa m, m te toujou konnen fanm nan se nimewo 1 l t ap pran, sa pa pwoblèm pou mwen. Sa, ou panse se ou k t al avan e ou k t ap gen fanm nan? Non, menm si m te al avan, menm si m t al an dezyèm, fanm nan t ap toujou pou li. Ah, enben ok, men kisa w chwazi fè pou nou la nan chwa a? Bon, m kontan kanmenm paske l te asèpte tande m. M pa gen pwoblèm avèk anyen de sa. Non, kisa w chwazi fè pou, kòmsi, paske w pèdi an? Kòm yon, kòman m te ka di sa, yon pinisyon. Pinisyon ke m te ka ba tèt mwen oubyen ou menm? Wi. Bon, pinisyon m te ka ba tèt mwen paske. Ou pa bon sou fanm nan. Paske m pa bon sou fanm nan. Sa pa pwoblèm. M pa gen okenn pinisyon m ap ba tèt mwen. Talè. Enben ok, mèsi baz pa m. Ok.